Salitasyon a tout moun. Non pa m se Noëlnoph Carily. Mwen fèt Gonayiv, mwen leve Okap Ayisyen. Mwen se yon jèn etidyant syans administrativ UNAF. Yon gwo remèsiman a staff Kisa w fè pou bèl opòtinite sa ke l bay jèn yo pou prezante talan yo. Mwen se yon jèn antreprenè koni sou le non Carly Création, k ap evolye nan domèn dreadlocks, artizanal epi kosmetoloji. Mwen se yon fòmatris nan domèn dreadlocks. Pou atizana, mwen pratike mawokinri, pèlaj epi kwochè. Pou pati mawokinri a, mwen fè valiz, toudekou, zanno epi rekouvreman sandal ak soulye an twal. Pou pati pèlaj la, mwen fè valiz, toudekou, zanno tape ak zanno pandye, braslè ak chèn senti. Pou kwochè, mwen fè bikini, crop top, soulye pou ti bebe. Ou menm k ap gade videyo sa, meyè fason pou ede m avanse, se kite yon like, yon kòmantè epi yon pataj. Deja, mèsi tout moun.